Gen lo chèk li, e gras a ministè finans, gen lo chèk li. Nouvèl Pam TV Nouvèl Pam TV nou pote pou nou bon jan enfòmasyon politik nan peyi Dayiti. Nou pa fè difamasyon, nou pa voye monte e nou pa bay sa nou pa dwe bay. Tout moun bonjou bonswa k ap swiv nou sou chanèl sa. M ap mande èske se politik an Ayiti èske se sanwont ki fè moun sanwont a yon tèl pwen. Gade jan yon fanm k ap avili ti Youri. Èske reyèlman vre se moun ki fè politik an Ayiti? Ki fè politik tankou yon bagay ki vin rann moun sanwont. Ou di mwens. Ann swiv ansanm avè m kòman fanm vanyan sa ap avili Ti Youri. Kite l pale. Oh. Sa map di w la, opozisyon k voye yo. Opozisyon k voye yo nan kisa? Ki opozisyon k voye yo a? Kote w te ye? Kiyès ki ba w fè paspò ti youri? E pa vòlè w ye? Mwen m. E pa ou ou wè depi wap pale la map kanpe devan w. Lapolis pou rele pou mwen. Pwopozisyon w fè a se pou kisa? Son vòlè k vin pale la. Jodi a si ti Youri ka nan nivo la, se gras a Youri Chevry. Jodi a ou bliye, m t ap fè yon fèt nan meri a, ou t ap mache site non pou di yo te ban m 5 milyon de goud. Ti vòlè. Pa vin fè okenn kaka la. Si w ranse m ap goumen avè w. Ede w nan kisa? E manda m ap tann wi pou voye. Alò ti ou ka esplike nou sa k ap pase la? Ou twò alèz! Ou fout twò alèz! Alò ti Youri, èske ou ka ba nou sa k ap pase a la? Bon, sa k ap pase a, fò m di pou laprès. Ou pa ka di sa k ap pase! Se pwograme yo pwograme. Non pa pwograme, pa gen moun ki ka pwograme Michel Oba ti Youri. Wè sa Michel Oba fè m pa pral nan kont. Son moun. Chat manman. Non biznis son moun. Konte fò. Oh, m pa pale, non biznis son moun. M pa pale, nou wè wi. Biznis son moun. Li twò fasil. Li twò fasil. M pa pale, non biznis son moun. Wè sa k ap fèt la. Wè sa k ap fèt la, non biznis son moun nan ba delè. Nou wè laprès. M pa pale. Li twò fasil. Nou wè wi sa, nou wè men sa Michel Oba ansyen kandida pitit Desalin. Se kòman w entèprete sa? Bon, m entèprete sa se yon entimidasyon politik k ap fèt. Se yon entimidasyon politik k ap fèt. Entimidasyon politik ke senatè Moïse Jean Charles voye fè. Nou wè, nou wè devan laprès, n ap ba delè. Mwen m pa pral pale. E jodi a, m te deside pou m ba yon konferans nan yon meri ki pa gen pou rapò a ni opozisyon. E piske m ap bay konferans lan, alò m t ap bay konferans lan, piske prezidan te di ti rès la se pou pèp, alò ti rès la m di prezidan fò n vire je gade moun Balenbe. E jodi a m te di fò, fò, fò prezidan an vire gade moun komin Balenbe k ap konfwonte yon pwoblèm. E dezyèmman, pou vire gade pwoblèm k ap fèt swadizan yo di Ti Youri nan kont avèk enjenyè Jean Paul Bernadel nan Sonapi. E jodi a nou wè yon manm enfliyan nan lopozisyon, donk pitit Desalin, e nou wè l laprès, jodi a nou wè se diktati, e jodi a lavi m menase avèk opozisyon politik, nou wè Michel Oba. Ban m pale nou de Michel Oba. Michel Oba se ansyen kandida pou majistra meri Dèlma, nan pitit Desalin. Se zanmi Moïse Jean Charles. Nou wè sa k ap pase nan yon enstitisyon tèlkwa yon ba yon moun laprès, nou wè jodi a. E jodi a, lè m di peyi a, m gen gwo menas, nou wè. Li vini, m pa ankenn pale, nou wè a tout direktè kote a ap pale, yo voye opozisyon André Michel, Youri Latortue, Nenel Cassy voye yo. Nou wè. E pa nenpòt moun ki vin fè l non. Petèt yon militan politik te ka vin fè l, men se yon manm Sektè Demokratik ki vin fè l. Petèt yon militan politik te ka vin fè l, men se yon manm enfliyan nan Sektè Demokratik ki vin fè l. Michel Oba, nou wè, yon manm ki enfliyan nan Sektè Demokratik ki vin fè l. E jodi a, peyi a, pèp la pran egzanp. Se pa nenpòt moun. E w ap wè, li chire menm bagay meri a, fò w vire gade laprès. Menm nòt meri a, fò l vire gade, li chire, meri Balende, men li. Li chire, li pran tab enstitisyon moun yo, li voye jete. Nou wè, jodi a, menm Leta pa wè, menm moun opozisyon k ap di pou respekte Leta, pou pèp la respekte li. Li chire l, m pa fè ankenn bagay pou yo pa di m ap atake opozisyon politik. E jodi a se lopozisyon k ap atake m ki gen nan tèt li André Michel, Youri Latortue 2 manm Sektè Demokratik. Egzanp Michel Oba, nou wè l. Jodi a ki rantre men mèt biznis lan la ki rantre nan biznis on moun. Swadizan men ni laprès. Kòman w ka esplike sa? Kòman w ka esplike sa? Bon, 1, e si m t ap pale de opozisyon, m ap pale de meri Balenbe k ap konfwonte on pwoblèm. M ap pale de tèl deklarasyon yo fè sou rezo sosyo, swadizan m ta nan kont a enjenyè Jean Paul Bernadel. Nou vin wè se traktasyon politik Youri Latortue k ap fè kont direktè Sonapi an. Se Michel Oba, nou wè l vin fè sa la. E m te pale de sa, e jodi a laprès wè prèv la gran. Sa ki fèt la. Ou t ap pale de 10 senatè kòmkwa ki ta toujou gen chèk yo k ap sòti o nivo di palman an. Eseye ban nou detay yo. Bon, 10 senatè m ap redi l, nan 10 senatè manda yo fini, se sèl senatè Nenel Cassy ke m pa gen dosye pou li. E jodi a, laprès wè sa k pase a, le 7,